Ou ta renmen konn fè bèl ti ne sa yo, swa pou pitit ou, pou ti sè w, oubyen pou fè biznis tou? Ebyen, videyo sa se pou ou. An nou gade avè m kòman nou kapab reyalize bèl ti ne sa. Coucou mes Rosa Amours et bienvenue sou platfòm Rosa Falchi. C'est toujours avec nous votre princesse Rosa. Et c'est toujours yon plezi pou nou a chak fwa nou jwenn opòtinite pou nou pote yon nouvo tuto pou ou, pou kapab aprann yon nouvo bagay. Deja nou swete ou bon aprantisaj. Pou nou kapab reyalize bèl ti ne sa ke nou t ap gade a, n ap gen bezwen retire 8 ti bout riban ki mezire 14 santimèt de longè. Lajè riban pa m nan se 4 santimèt. Sa ka rive pou l pi piti, li ka pi gwo tou. Pa gen pwoblèm. N ap gen bezwen brikè, egwi, kòl. Mwen itilize kòl cho, konsa ou kapab itilize kòl tisi. Nou pral kòmanse. An nou gade avè m. Mwen pran 2 bout riban. Se ke mwen byen ajiste yo la. Mwen fin chèche milye a. Mwen pral make l avèk brikè. M ap fè nou konnen, anvan menm ke nou kòmanse travay avèk riban yo, toujou sonje boule pwent yo yon fason pou yo pa defile. M pa vrèman pale nan videyo an paske la vidéo s'explique elle-même. N ap sèlman genyen pou nou kapab byen obsève epi n ap kapab reyalize riban byen fasil. An atandan, m ap tou pwofite ti moman videyo an pou m prezante nou eskiz mwen paske m reyalize mwen pran anpil tan pou m lage tuto yo. Men se pa fòt mwen, mes amours, se paske mwen gen 2 kou ke m ap swiv, devwa yo tèlman anpil nan men m, sa vin fè vrèman mwen pa gen tan pou m ta lage tuto yo jan mwen te pwomèt nou an. Men m ap toujou lage tuto a chak fwa nou jwenn chans lage yo. E jodi a, malgre m fatige, m di ban m fè yon efò pou m lage yon tuto pou nou. Mwen swete ke n ap konprann mwen, mes amours. Brèf, jan n ap gade a la, mwen fin fè premyè pati an, n ap wè m ap eseye kenbe fòm nan avèk yon egwi. Nou pa bezwen fouye l twòp. Donk, kèt kreyòl la fòkè, men nou konnen se kreyòl. La n ap wè m pran 2 lòt bout riban kote ke m eseye ajiste yo. Mwen pral byen pozisyone l. Donk, n ap fè tout bagay yo nèt avèk presizyon. E sa k fè mwen di pou nou kapab obsève byen ke m p ap vrèman bezwen pale. Gen kèk ti kote n ap bezwen eksplikasyon, se sa k fè n ap wè m fè yon ti pale sou sa. Nou wè kòman mwen plase l, epi m pral kenbe l tou, m pral fè yon ti rale egwi an pou m fouye l, pou m kapab kenbe pwent dèyè an, pou m al fè menm fòm mwen te fè devan an. Men w ap gen bezwen pou w vire l. Se vire mwen vire l nan lòt sans lan, epi pou m kapab fè fòm mwen te fè nan lòt bò a. Ann nou obsève, timoun. Pandan n ap gade travay la, n ap pwofite di w ou menm ki poko patisipe nan fòmasyon ke nou fè sou mawokinri pèl, nou pwofite di w fòmasyon sa yo, yo disponib. Si w ta renmen aprann koustomize sandal ou dimwens mete pèl sou sandal fason ke w vle, modèl ke w vle, pa ezite kite yon mesaj pou nou ke w ap jwenn lyen an nan deskripsyon videyo sa. Une fwa ke w klike sou lyen an, l ap voye w dirèkteman sou WhatsApp nou. Ok, donk n ap ret tann mesaj ou. La, lè nou fin byen ajiste l, n ap wè m vire l, nou pral fofile, fofile ne an. Nou konn sa k rele fofile, se pa koud non, fofile. N ap gen pou nou fè sèlman 8 pwen. Make sure ke uityèm pwen ke w ap gen pou fè nan ne an, li rive nan lòt pwent riban. Pa vrèman kite espas. Byen fofile l, jan m di an, 8 pwen ke w ap gen pou fè. Donk, an nou swiv. Se pa yon bagay kòmsi ki difisil. Pa gen maji nan sa, timoun. Pa gen maji nan anyen. Il suffit que ou vle, ke m toujou di, il suffit que ou gen volonte, ou detèmine, epi ou gen lanmou pou sa w ap fè a. E si w se moun ki pasyone de metye manyèl, n ap envite w pou w kapab gade lòt videyo, lòt tuto gratwi ke nou genyen sou chanèl la ki baze sou bijou an pèl. Pou w kapab gade yo, n ap kite lyen an nan deskripsyon an pou ou tou. Depi nou jwenn posiblite pou nou aprann, se aprann, pa kite opòtinite yo pase. La n ap wè kòman mwen rale fil la, se sa k fè m te di fofile, fofile. Lè m rale fil lan, ok, l ap vin ban mwen yon bèl ti fòm. Byen rale l, apre sa ba li yon arè, epi mete l yon kote pou kapab fè lòt bout lan, ok. La m te gentan fè lòt bout pa m nan, menm fason an, n ap swiv menm pwosesis lan pou nou fè lòt pwent lan, ok. Mwen fin fè sa, mwen pran kòl cho, Mwen aplike li nan pwent ke m t ap di nou an, nan pwent ki te rete an lè m te rale l lan, pou m kapab kole lòt bout la ansanm avèk li. An nou swiv avè m, n ap wè mwen kole yo ansanm, mwen kenbe l jiskaske li sèch. Paske depi li pa sèch, li p ap kenbe, li p ap rete. La, mwen fini, mwen pran yon bout fil pou m kapab byen santre ne an. Donk se pou sa m fè l. Ou kapab, mwen itilize fil nylon. Ou kapab itilize fil yo koud lan tou. Mwen pran l, mwen santre l, epi m kapab plis rasire ne an tou. Donk, lè m fin santre l, kounye a, mwen pral ajoute yon ti bote ladan l. Ou kapab fè sa m pral fè a avèk menm riban an. Mwen menm mwen chwazi fè l avèk sa, yo rele li strass isi a, m pa konn kòman l rele. Men ou menm ou pa bezwen konplike lavi w. W ap sèlman fè l avèk menm riban an ke w ap pran 1 santimèt de lajè nan riban ke w ap plwaye yon ti kras, e bon, si se yon tuto pou m pote pou nou, m ka pote l. De ti sou kote yo pou l ka soti byen bèl. Apre sa, w ap fè menm sa w wè m fè a la, w ap kole l nan ne an, ok? Donk, mwen menm mwen fè l avèk sa, se paske m genyen l, si w pa genyen l, w ap fè l parèy foto sa ke mwen mete pou nou nan videyo an ke w ap gade an. Note byen, anvan menm ou kole de bout ne yo, chèche lan dwat ne yo, yon fason pou pa kole youn lanvè, youn nan dwat. Paske se nan pati lanvè a ke w pral genyen pou fin kole ti riban ke w pral met nan mitan, e se nan pati lanvè a tou ke w pral gen pou mete pens ki pral tache nan cheve a. Se sa k fè li trè enpòtan pou rive diferansye lanvè ak nan dwat ne an. La n ap wè pens lan, gen moun ki chwazi mete pens lan konsa nan ne an. Mwen menm mwen renmen kòmsi kole yon ti tisi, yon ti riban sou li, yon fason pou m santi kòmsi li plis rasire. Paske lè m kole tisi a tisi, m santi m pi alèz. Men si w kole l konsa tou, se pa grav. Sa se mwen menm. Men si w ta renmen konnen kòman pou mete riban sou pens lan, fè m konnen nan yon kòmantè pou m kapab pote tuto pou nou. La nou fini. Regardez-moi le nœud, mes amours. M te mete yon ti perle sou li pou te kapab pote plis bote nan ne an. Mezanmi, mes amours, travay yo bèl, yo cute, yo nice. Sa se te lòt riban ke m te gentan fè, lòt fòm tou, sèlman ble a se menm fòm avèk jòn nan. E m ap pote lòt tuto pou nou, toutfwa n ta vle fè m konnen. Oulala, travay yo byen prezante, yo byen chita. Si ou pa kòmanse fè biznis ou an, se pa mwen, se pa fòt mwen. Se te yon plezi pou m te la avèk nou, mes amours. À la prochaine, bisous, bisous. Mouah.